fanyen la, ban m soti m al gade mwen kòman lavi a, kote lavi a fè pran. Se jèn gason nou pa ka tout retounen chita lakay. Monchè, jan m ap esplike w la papa, m santi m rive nan yon bout nan lavi a menm, m anvi gran nèg, m anvi gen kòb. Menm jan tout moun gen kòb, w ap fonksyone, madanm ou alèz, pitit ou alèz. M bezwen gen kòb pou m fonksyone tou menm. Men, kòm e patnè m ou ye nan zòn nan, m pataje ide ansanm avè w. Alò, m pa konn sa w ka di m, paske mwen renmen lari m pran la, m pral fè wout granmoun mwen. Men, kòman ou pral gran nèg la la menm? Chè, gen tout fason nèg ka gran nèg frè m. Ou gen dwa poko, ou gen dwa pa konnen l, men gen tout fason moun gran nèg. M konnen anpil gran nèg. Men, ok, ou menm, nan ki fason ou pral gran nèg la la? Bon, mwen menm, kenenpòt fason m jwenn nan, sèlman m pap tiye moun. Men kenenpòt fason an, depi m pou m fè kòb pou m gran nèg, m ap gran nèg patnè. Oh, Resan. Sa k ap fèt la, Dodo? Sa k gen la? Ah, ou konnen, nèg anfòm, menn. Oh, m wè w poze la, men kòman bagay yo ye, menn? Ou konnen, menn, nèg chita la, menn, poze m la, menn. Paske bagay yo pa bon pou mwen menm, m chita la, m ap reflechi, menn. Monchè, konsa m te lakay la tou, wi, monchè. M wè m chita lakay la, m ap panse, menn. Monchè, bagay yo pa bon, menn. Kounye a m pran lari a, m di, ah, petèt m a jwenn kèk zanmi, nou pale. Monchè, bagay yo vrèman konplike. Monchè, bagay yo fòkè, menn. Bagay yo fòkè, menn. Paske m chita la, m ap reflechi lavi a, menn. Jan m te panse bagay yo, e pa konsa, menn. Bagay yo di. Konplike, konplike anpil. Bagay yo konplike anpil. Mwen menm patnè m, bon. Konsèy mwen ta ba ou, se konsèy jis. Nan pye Bondye pou ale pou ka gran nèg, paske. Oh, oh! Depi m tou piti, wi, m ka Bondye, menn. Oh! Depi m tou piti, m ka Bondye, wi, menn. Si Bondye pa t egziste, ou pa t ap la. Non, m pa di Bondye pa egziste. Si e pou sa, Bondye egziste. M pa di Bondye pa egziste. Men gen kèk bagay ou mande Bondye, m santi l pran twòp tan. Non, Bondye pran tan pou l ba ou l vrèman, men w ap rejwi l, w ap byen jwi sa l ap ba ou a. Imajine w, lè w nan Bondye, ou plis santi w alèz. Kounye a la, si w met kò w nan bwa la, w pral chèche sa w pral chèche a, pi devan li p ap bon pou ou, li pral mete w nan kouri. Monchè, gon nèg ki t ap pale avè m, menn, li esplike m fason l te gran nèg la, m anvi fè wout sa. Li di m se gran ansyen yo, ansyen yo. Li di m ansyen yo, lwa, Èzili, bagay sa yo, e moun sa yo ki te ba l kòb. Pa met bagay sa yo nan tèt ou, patnè. Wè, konsèy pa m, m deja di w sa deja. Wè, Bondye di, e frape, l ap ouvri ba ou. Mande, l ap ba ou. Ou konprann? Men imajine w, si w pa mande l, l ap mal pou ba ou. Men, konsèy mwen, mete w ajenou, mande Bondye tout bagay, epi tou l ap fè w rejwenn tout bagay nòmalman. Men si pa egzanp ou pral met kò w nan bwa, pi devan, li p ap bon pou ou patnè m. Tou senpleman e sa m t ap di w, ou konprann? Ah! M tande pawòl sa yo deja. Ah! M tande yo deja. M gen moun. Ou pa pran konsèy pa m nan pito? Bon. M tande yo deja, mwen, de tout lè fason, e eseye m ap eseye nan lavi a, m ap gade sa k bon pou mwen an, m ap pran l. Se, fò yon lè m ka rankontre w, m di w ann al bwè de byè, fò yon lè m ka rankontre w. Ah, m ka pa bwè l paske m ap difisil pou m konn kote w ap jwenn kòb la. Ah, ou pa bezwen konnen. Lè w gen kòb la patnè w m bwè ladan l, menm mwen m ka pase tou paske konsèy mwen m ba ou. M p ap fè kòb mwen nan bon kondisyon. Chèche Bondye patnè. Ou wè lè w nan Bondye, w ap santi w alèz, w ap santi w M ap vin jwenn Bondye. Eh, w ap vin jwenn li. Lè m fin gran nèg, m ap vin jwenn Bondye. Non, monchè, dyab la ka gentan manje w tou, patnè. Non, dyab la p manje m. An n ap ale menm. Eh, pa cho non, patnè. Eh, men ok, m te kontan wè w. Ah, men ok. Anpil, anpil. M ap reflechi lavi a la. Men kòman w wè vi Brezil la menm? Kòman bagay yo ye menm? Monchè, vi Brezil la, bon, pou jan yo te pale m de vi Brezil la, Si w moun bezwen viv nan liks, ok Brezil bon. Men daprè enterè a Brezil, enterè a minim. Men si w ap viv nan liks, Brezil bon. Pou liks la, bagay ou konnen. Men zanmi m, bon pou mwen m santi m pa alèz menm. M santi m pa byen. Paske yon nèg sot lakay ou e pa pou vi liks, paske ou fò w bati pou demen w tou, paske vi liks la se youn. Men, Monchè, ou konn, ou konn, ou gon vrè bagay ki vrèman enterese m paske lè w di ou pa sòti pou vi liks lan, kòmsi vi liks lan se yon bagay vrèman nou tout n ap chèche l men demen lè w prepare demen an se yon bagay ki vrèman enteresan. W ap gade, w ap gade lè w ap travay nan yon enprèz, enprèz ou, li fasilite w, men pa rapò de salè a minim, anpil, salè a minim. Yo pa vle wè m. Jodi a m vin gade sa m ka jwenn. Sa k pase, sa k pase, sa k pase, sa k pase, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Lakay pa bon. Lakay pa bon. Lakay pa bon. M pa wè. Zili Dantò. Vin Sentàn. M pa wè, m pa wè. Jodi a m vin kote nou. Se m konnen nou gen lajan an kantite nou. M vin kote nou. Bagay yo pa bon nan menm. M pa wè klè mezanmi. M bezwen fonksyone, m bezwen alèz. M bezwen alèz tankou mèt Blèz. Jodi a m vin kote nou, m pa pot anyen pou nou, se paske m pa genyen. Men m konnen nou gen an kantite, nou wè tout kote, nou tout kote. M vin kote nou. M pa pot anyen pou nou. Men m konnen nou ka fè m yon bagay pou m viv. Paske zanmi pale m mal, fanmi pale m mal. Sitiyasyon m ap viv la pa bon ditou. Se pa posib. Si m genyen nou, nou la, nou pa nan dòmi. Nou la. Fè m, fè m wè nou. Mache a pwotektè m. Ban m tout sa m bezwen. Ban m machin mwen, ban m fon fason mwen. M pa bezwen konn kòman n ap, kòman n ap ban m, n ap ban m lajan, e lajan m bezwen pou m fonksyone. Alò jodi a m vin kote nou. M ap mande nou yon demann. Nou ka fè m sa nou vle, fè m yon favè. Paske m bezwen, m bezwen leve atè a. Gen moun ki pale m mal, gen moun ki foure bouch nan afè m. Se paske bagay yo pa bon pou mwen. Men m konnen nou ka leve wont sa devan m. Grenn Sentàn. Sentantwàn. Konnen w kapab. Ou kapab wi. Ou wè kote, ou wè kote k gen lajan. Ou konn kote, kote m ap jwenn lajan. Jodi a m vin kote nou. Nou konn fè. N a fè m wè. Paske m pa wè. M vin kote nou pou n wè. Nan non tout sa m pa wè yo. M limen balèn sa. M konnen nou kapab. Nou ka fè tout bagay. Men balèn sa m limen. Si nou pa wè, n ap wè. Kote k gen lajan yo. Kote gen moun ki gen lajan k ap gaspiye yo pa konn sa pou yo fè. M bezwen viv alèz tankou mèt Blèz. Nan peyi a gen lajan. Ap beni nou. Ok. Yo pa vle wè mwen di yo m prale manman. Yo pa vle wè mwen di yo m prale. Alo bouzwi m, gad yon nèg ya bouzwi mwen. Sa ki lwen m yo. Nou reziye nou paske nou deja la deja. E peyi lwen. E sa pou n fè nou pa ka fè anyen non. E peyi lwen. Enben. A la pwochèn. Dakò, dakò. Jodi a funny nèt patnè, m renmen jodi an nèt. Waw. Ey fout! Jodi a e bebe? Sa nèg yo fè? Hey hey hey! Sa pa cho. Pa cho. Sak pase menm? Ebyen nou la papa. Sak pase? Gade misye! A pa valiz an E pa siye kò menn. Non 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 jis yon ti bèt ki tonbe sou mwen. Sak pase? Gade byen nèg yo freze. Pa nou men nou konnen son bagay konsa l ye men. Gade Yves Saint Laurent misye nan vye. An palan de sa. An mwen sa orijinal? Orijinal li ye. Bagay ki rele gen bagay, gen bagay. Non non gen bagay. Mesye m chita la menn anyen pa regle menn banm lage kòm nan lari a menn. Palan de sa patnè pam ann pale non ou gran nèg lan deja menn. Wa monchè si m te gran nèg la ou pa tap wèm ou tap wèm e konsa ou tap wèm menn. Nou konnen nèg ap chèche menn. Gen de bagay pou wè toujou menn. Nèg ap chèche menn. Men kòman ou ye konsa ou ye. Sa pase nou santi bon wi mesye. Ah ou konnen son bagay konsa l ye menn. Kote nou pral la. Monchè depi ou gen gras Bondye sou ou patnè m pa gen anyen mèt la. Wap toujou fre, ou toujou santi bon. Nou fre mesye. Son bagay konsa ke l ye. Fò fon ti pakou a pye ou konnen. Pa toutan ou ka sou veyikil bay, son konsa m te di w non, fò fon ti pakou. Chaje mesye, nèg yo fre men. Ah ou konnen son bagay konsa ke l ye. Ah mesye nou mèt poze nou. Trè pwochènman nou gen pou nou wè bagay nan men. Epi, map tann Sèlman, banm di w. Sèlman yon sèl bagay. Trè pwochènman m gen pou m wè w. Wi trè pwochènman m gen pou m wè w. Se vre. Men nan ki sans? Kòman trè pwochènman m gen pou m ta renmen wè w menm jan ansanm avè m, lasante, epi. Ou Bondye beni w, menm jan ansanm, menm jan ansanm avèk mwen, ou ban lasante, m ap byen vire, ou konn depi m gen lasante m ap byen vire. M ap vire tou wi. Se tou senpleman sa. Wi. Chak moun gen jou pa yo. Ou gon bagay, ou gon bagay ke, M ale, m ap rete depi maten m deyò. Ou gon bagay ou pa konnen anvan misye ale fò nou di l sa. Machin nan m gen anba a la, se pa nan dyab m ale m genyen non, m posede l. Tout se gras Bondye, tout travay di, ou konprann? Bondye ban nou fòs lasante, depi l ban nou fòs lasante, jis nou ka reyalize anpil rèv. Bondye fidèl. Bondye fidèl? Wi, Bondye fidèl. M ta swete sa. Men ki bò sa? Mesye, nou fre, mesye. Monchè, mèsi anpil. Mesye, m felisite nou antanke ti jèn, nou fre. Ann ale, ann ale, monchè. Antoulèka, antoulèka, lè w gran nèg la, w a voye di m. N ap tann rezilta. Ey, ban m di w yon bagay. Sa k pase? M gon bagay ki moute nan tèt mwen kounya. Ou fè yon vizyon oubyen ou fè yon rèv? Non, bon, ou konnen vizyon fè la kenenpòt moman ou pa bezwen nan dòmi pou fè vizyon. Ah, ebyen pale avè m. Monchè, wè nou fèk rankontre ansanm avèk patnè an. Wè franchman, gen de bagay, gen de bagay se ri ou kapab ri l paske gen de konsèy ou kapab bay yon moun, moun nan ka panse se nan vi prive l ou antre. Men ou pa wè jan w rankontre ansanm avèk misye la, jan l santi dlo. Dlo, vye dlo santi, santi wanga. Bay misye kounya e nan bay vye pyese, dlo lakay dyab misye ap mache pou misye kapab gen kòb, pou misye kapab gran nèg. Paske misye pa kwè nan travay. Misye pa kwè nan travay, misye plis kwè nan al pran byen nan men dyab, epi de twa jou, ou tande l te la, li pa la. Men yon lòt bagay m reflechi ankò, pou wè sa misye bezwen gran nèg mesye, men pap gen moun k ap travay, pap gen restavèk ankò. Men antouka gen yon bagay m kapab di w. Men ou wè nèg la sot pati men nou pa konn kote ke l sòti. Bon m pa konnen, ou pa wè lè ke l touche ansanm avè m nan bay depi lè misye fin bay pale ansanm avè m nan m santi ke m santi misye gon pakèt sant bay misye kite sou sa k te rèd la nèg la avèk tout vye sant bay li yo ankò epi vin anbrase m kite sant bay li yo sou mwen. Ban m degaje m ban m al lakay la m wè si ma chanje si ma chanje rad la sou mwen.